se vre, men nou pa fini ansanm. Anpil bagay kapab fè nou pa fini ansanm. L ap pale ke kèlke pwen ansanm avèk ou pou montre w kèk bagay ki kapab fè nou kòmanse ansanm, men nou pa fini ansanm. Gen anpil pastè, se vre, nan lemonn, men pa tout pastè k ap sèvi Bondye. Gen anpil evanjelis, se vre, men se pa tout evanjelis yo k ap sèvi Bondye. Gen anpil adoratè, se vre, men gen adoratè epi gen atis. Adoratè yo, yo adore Dye an espri e an verite. Adoratris e vrèman atis yo yo menm, yo chante pou fè lemonn plezi. Pou yo fè lonè tèt yo. Pou monte non yo sou Facebook, pou monte non yo sou YouTube. Men yo ka fè sa yo vle, men adoratè yo gen limit. Adoratè yo anba kontwòl, yo pa ka fè nenpòt bagay. Amen. Sa vle di, ou ka pote non evanjelis, mwen pote non evanjelis. Sela vle di nou tou de nou kòmanse ansanm. Men èske n ap rive ansanm? Èske n ap fini ansanm? E gen moun ki konn byen kòmanse. Tou de konn byen kòmanse ansanm. Tou de byen kòmanse. Men sa vin rive, pi devan, gen pwoblèm ki pase, pa ka gen menm kontinite. Premye pwen n ap pale avèk ou, pou nou ta fini ansanm, fòk nou ta gen je nou fikse menm kote. Amèn! Pou n fini ansanm, fòk nou gen je nou fikse menm kote. Mwen menm, mwen gen je m fikse, se pou m rive kote Jezikri al prepare a. Anyen p ap anpeche m pou m rive, nenpòt jan sa ye, m ap rive. Mwen jwenn traka sou wout la, m ap rive. M jwenn imilyasyon, m ap rive. M jwenn grangou, m ap rive. M jwenn touni, m ap rive. M jwenn yo pale m mal, m ap rive. Sa se desizyon pa m. Anyen pa ka fè m pa rive. Pandan ke m kapab jwenn anpil òf nan mitan pwoblèm mwen yo, nan mitan nesesite m yo, m ap jwenn anpil òf. Men piske m gen yon destinasyon, m gen yon kote zye m fikse, ki rive lwen ke sa moun kapab wè, ki rive lwen ke panse lèzòm. Rezon sa fè mwen refize yo pou m ka rive kote m dwe rive a. Epoutan, gen moun, yo kòmanse ansanm avè m. Ou gade w wè, yo kòmanse byen vre. Yo kòmanse ap fè rezistans vre. Yo, lè y ap adore, ou konn santi prezans Bondye nan yo vre. Amèn. Lè y ap preche, ou konn ap viv prezans Bondye nan mesaj yo a, se vre. Men yo vin rive yon moman, monchè, yo kite bagay lavi kòmanse pran tèt yo, yo kite yon seri de bagay pote tèt yo ale, epi yo kòmanse vin ap chanje sistèm nan. Yo vin ap kòmanse ap chanje sistèm nan. Yo vin kòmanse ap fè, akoz jan Bondye ap itilize yo, yo vin kòmanse kounye a ap kòmsi ta vle fè yon echanj. Ta vle chanje bagay yo. Monchè, si pou m al preche, monchè, e fò ta ban m yon bagay, fò ta ban m tan kòb. Fò ta ban m tan kòb pou m al preche. Paske, mesaj Bondye ban mwen, mesaj m ap preche a, monchè, pa mesaj, pa nenpòt mesaj yo ye. Hein? Men afè pa w ap regle. Sa vle di, ou kòmanse vre, ou te byen kòmanse, men w ap mal fi, ou mal fini. Lajan anpil nan yo, lè w li nan kol, nan Filipyen kote n sot li a, yo fè w konnen gen anpil nan yo se vant yo y ap defann. Alò, mesye sa yo, Pastè Ken, k ap defann vant yo, si mwen menm m dakò pou m soufri pou levanjil la, èske m ka mache ansanm ak moun sa yo? M pa ka mache avè yo. M gen dwa te konn mache avèk yo. Men jodi a, m pa k mache avèk yo, paske yo dakò pou yo fè vant yo, pou yo plen vant yo. Mwen, m se levanjil Kris la m ap preche. M konnen ladan l, mwen jwenn soufrans ladan l. E paske levanjil Kris la se mizè l ye non. M pa vle moun konprann li konsa. Levanjil Kris la pa mizè, men ou pa ka fè bagay ke w pa ta dwe fè pou rive avan lè w. Tann lè w pou rive. Yon kretyen k ap viv pou Kris, li pa gen pwoblèm lè l wè afè moun ap byen mache. Amèn. Li pa gen pwoblèm lè l wè frè a ki te kòmanse ansanm avè l, li rive, li pa gen pwoblèm ak sa. Sèlman li rete l ap tann mèt li, paske l gen yon mèt, li gen yon mèt k ap panse avè l. Glwa a Dye. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou m wè yon pastè apèn kòmanse epi l gentan gen machin, li gen sesi, li gen sela. M pa gen pwoblèm ak sa. M pa gen pwoblèm ak sa. Sa pral depann de li menm, kòman l genyen yo, nan ki fason ke l genyen yo. Men mwen menm m konnen, M ap genyen yo tou si se volonte Bondye pou m genyen. Amèn legliz. Paske Bondye konnen m bezwen yo, li vle ban mwen yo. Amèn. Men pou m al fè bagay pou m pa genyen yo, monchè, m pa ladan l. Pou m ap fè, pou m ap fè, pou m ap fè, pou m ap fè sa m pa ta dwe fè pou m genyen yo, pou m ap bay manti pou m genyen yo, m pa kapab fè yon bagay konsa. Glwa a Jezi. M pa kapab. Se pou m tann mèt mwen an. Pou m tann mèt mwen an. Dayè mwen m santi m menm nwi pou m ta wè m menm pou m rete sou kont menm fidèl yo. M santi m nwi pou m wè m chita e fidèl k ap ban m manje, fidèl k ap pran swen m. Non! M santi m nwi. E dayè Dye pa ban m lòd sa nonplis. Dye pa, m pa konn si l ap ban mwen l pi devan. Pou le moman m pa gen lòd sa. Dye pèmèt mwen pou m travay, pou m pran swen fanmi m. Epi pou m ede moun pami m tou k ka nan nesesite, selon favè Bondye ban mwen. Gras Bondye avè w. Bondye beni w. E alò, byeneme, si nòmalman nou pa fikse je nou menm kote, nou pa kapab rive ansanm. Mwen fikse zye m dwat, ou menm w ap gade toupatou. Amèn. M fikse je m sou Kris, ou menm w ap fikse je w sou bagay latè. Je w gaye sou patou sou bagay latè. Epi mwen je m fikse sou Kris. Èske n ka rive ansanm? Nan vire tounen pou al chache bagay latè, m ap rive, ou menm w ap rete la. Kite m fè w konnen, pou swiv wout Kris la pa fasil. E sa k fè m te di w, anpil moun byen kòmanse, men se fini an k pa fasil. Li fasil pou kòmanse kay Bondye, pou byen kòmanse kay Bondye, men se fini kay Bondye a k difisil. Apot la, li fè deklarasyon li menm, li fè l konnen ke li pran tout desizyon l. Li kite, lè apot la ap pale nan vèsè premye a ale anba, l ap fè konnen kote moun sa yo te pran, ki te pran lalwa pou yon pakèt bagay, ki te pran sikonsizyon pou yon pakèt bagay. Apot la ap di, gade, si ta gen yon moun ki pou ta pran bagay sa yo ba yo enpòtans, se mwen menm pou yo ta ye. Paske mwen menm, mwen soti nan fanmi Benjamen, 100% Benjamen, 100% Ebre, mwen sikonsi o uityèm jou de ma nesans. Sa vle di, si ta gen yon moun ki pou ta Li t ap monte tèt li, li t ap vante tèt li de bagay konsa, de lalwa. Si moun ki konn lalwa byen, se mwen menm ke l ta dwe ye. Men bagay sa yo m reyalize, yo pa ka fè anyen. Mwen kite tout dèyè pou kilès? Pou Kris la. Amèn. Apot la di m kite tout dèyè pou Kris la. M pa konn ou menm kisa w ap kite pou Kris e kisa w kite deja pou Kris. Sa w kite yo petèt yo te chè pou ou, men w kite yo paske w konn Kris pi chè. Amèn legliz. Kris pi chè, Kris pi enpòtan, e sa fè w kite yo. Si w konn Kris pi enpòtan, kontinye mache avèk Kris, epi w ap rive ak tout moun ki konn Kris enpòtan pase tout bagay. Si w konn Kris pi enpòtan ke tout bagay, mwen menm avèk ou n ap rive ansanm. Men si w konnen se bagay latè k pi enpòtan, e aprè sa w a jwenn Kris, ebyen nou p ap ka rive ansanm. Nou p ap kapab rive ansanm. Fòk nou lage zye nou fikse menm kote. Ap gade menm kote. Bay bagay lemonn do. Epi ann fikse je nou sou Kris. Bay fatra sou latè do. Labou sou latè do. Ba yo do. Epi fikse je nou sou Kris la. Sou Kris. Gen moun ki pa ka kontinye akoz yon mennaj li jwenn sou YouTube, akoz yon mennaj li jwenn sou Facebook. Yon mennaj li jwenn sou Facebook, li pa ka kontinye. Li pa ka kontinye non, akoz mennaj sa li jwenn. Mennaj sa vin dekonekte l kay Bondye. Li dekonekte paske mennaj sa di lap fèl vwayaje sanl pa konnen ki moun, ki mennaj mennaj sa ye, ki moun li ye, ki jeneralozi moun sa. Li pa konnen bagay konsa. Sèlman lap fèl vwayaje e vwayaje lap fèl vwayaje, li dakò poul vwayaje. Ebyen, la parole de Dieu dit, Kisa sa ta sèvi yon moun pou l ta gen lemond epi pou l pèdi nanm li? Nan Lik chapit 9 vèsè 25. Li pa vo lapenn, byeneme, pou w ta gen tout bagay ou ta gen sou latè epi pou w pèdi nanm ou. Pou w ta viv vre, viv alèz, se vre, epi nan dènye pou w al pèdi nanm ou, al soufri nan soufrans etènèl sa a ki te prepare pou Satan avèk zanj li yo, ou menm pou w pral soufri nan eta sa a paske w te fè bagay sou latè plezi. Se ta malere. Nou kapab kòmanse ansanm, men nou pa fini ansanm. Dezyèm pwen ki ka fè nou kòmanse ansanm, nou pa fini ansanm. Pou nou ta fini ansanm, Fòk nou ka gen menm vizyon. Amèn. Fòk nou ka gen menm vizyon. Kretyen, m pa konn, yon kretyen gen yon sèl vizyon. Vizyon kretyen an se fè volonte Bondye, amèn, epi pou l rive kote Jezikri al prepare a. Amèn legliz. Se vizyon nou sa wi. Nou pa dwe gen lòt vizyon non. Lòt bagay nou jwenn sou latè pou n viv yo, se kado, ti kado Bondye ban nou wi byeneme. Se ti kado wi. Pinga w gen vizyon pou konprann vrèman fò w gen sesi, fò w gen sela sou tè a. Se volonte Bondye pou l ba w ti kado sa yo, la ba ou yo. Men pi gwo dezi w se sèvi Bondye jan Bondye mande w pou w sèvi l la, epi pou w rive kote li menm l al prepare pou ou a. Bondye beni legliz li. Ah, li pa fasil non. Li pa fasil. Li pa fasil paske gen anpil, anpil, anpil difikilte pou mache jan Bondye mande w pou mache a. Men, aksepte pou fè l konsa. Aksepte, paske aprè soufrans, toujou vrèman gen benediksyon. Aprè soufrans, toujou gen kè kontan. Li pa fasil pou moun soufri, men aprè soufrans ou yo, ou pral kè w pral kontan. Amèn, aprè soufrans yo, kè w pral kontan. Alelouya, w ap pran yon fanm ki pran ansent. Fanm sa ansent, la li pote yon bebe. Pandan gen fanm nan depi l pote, depi l kòmanse ak bebe a, se soufrans, se soufrans. Li pa ka manje, li pa ka manje, dlo pa ka ret nan bouch li. Tout tan se yon pwoblèm. Pafwa menm legliz li pa ka ale tèlman bouch li ap fè dlo, tèlman l gen pwoblèm, li pa kapab menm vin legliz. Fanm sa pase tout 9 mwa sa yon sèl soufrans. Lè l rive nan jou pou l akouche ankò, se lè sa soufrans lan pi rèd nan kò l. Alelouya! Lè sa fanm sa panse tout kalite bagay, men sa k pral fè kè l kontan, se lè pitit sa fin fèt. Amèn! Pou l gade l wè yon bèl pitit nan men l, li wè l gen yon bèl tifi nan men l, yon bèl pitit gason nan men l. Alelouya! Lè pitit sa kòmanse grandi, pou manman sa ap gade pitit li sa devan l ap mache, se lè sa l pral wè li te gen rezon pou l t ap soufri pou pitit sa, paske pitit sa fè kè l kontan. Pitit sa fè kè l kontan. Epi sa kòmanse grandi kounye a, li ale, li aprann, li aprann lekòl, li aprann inivèsite, li vin yon òm de Dye, yon òm de byen, oubyen yon fanm de byen. Epi se sa kounye a, Bondye mete l nan ran nan sosyete a. Kounye a, manman sa kounye a, li pral kòmanse jwi soufrans li yo. Kote pitit sa kounye a pral kòmanse di manman, ey, ann al tèl kote, m pral achte yon jestou pou ou, m pral achte yon komedòl pou ou, ann ale, m pral fè. Ann m pral chwazi sa w bezwen. Lè sa l pa sonje soufrans li yo ankò. Li pa sonje yo ankò. Sa k fè sa? Kounye a se rejwi l ap rejwi. E alò, byeneme, soufrans yo pa janm dous, men toujou gen bon siksè apre yo. Yo toujou gen bon siksè. E sa fè li vo lapèn mwen menm avèk ou pou nou fikse je nou menm kote pou nou gen menm vizyon. Aprè sa, gen yon pwovèb yo di aprè lapli sè lebotan. Wi se sa l ye. Aprè lapli fin tonbe lè sa kounye a ou gen pou w wè klète. M pa konnen, chaken de nou la petèt nou nan yon moman lapli k ap tonbe. Chaken de nou ka gen yon lapli k ap tonbe pou nou. Chaken de nou ka gen yon tanpèt k ap boulvèse nou. M pa konnen ki jan de tanpèt ke l ta ye, men ou mèt rete fèm, l ap pase kanmenm. Se pa, l ap pase kanmenm. Se yon jis tanpèt li ye, l ap pase kanmenm. Yon tanpèt pa dire anpil, byeneme.